Avèk yon pitit, gen madanm ki konn pran mesye a avèk yon pitit. Sa vle di m ap pale pou tou de bò sa yo. N ap pale trè rapid pou n ka rive nan sa ke mwen te pwomèt ou maten an. Donk, sa yo konn bay yon pi gwo pwoblèm, sitou si gen de moun ki pa gen sa yo rele w yon antant, si moun sa yo pa kretyen. Souvan, mesye a konn vini l achte bagay pote nan kay la, li pote l achte pou pitit lejitim ke l fè ak fi an, epi l kite sa l te pran madanm nan avè l konsa. Oubyen tou, madanm nan, li bay pitit sa l gen avèk mesye a yon plis amou, sa l te genyen deyò, epi li kite sa ki te li te pran mesye a avè l la tou, li pa pote yon amou pou li. Sa yo konn kèk danjere, menm jan w ap pwoteje sou sa ke w fè ki soti nan vant ou avèk mesye a, paske w te dakò pou w te pran mesye a, swa ou marye avè l oubyen nou te dakò antann nou pou nou te viv ansanm nan, fò w dakò tou pou pran pitit la pou pran mesye a. Fò w dakò tou pou pran madanm nan pou pran pitit la. Gen mesye oubyen gen madanm, youn antre yo konn dakò, yo di wi piske yo bezwen madanm nan oubyen yo bezwen mesye a, oparavan yo dakò, men kou o fonksyonman sèvis lè y ap remèt yo pral bay fi a, ou wè sa yo te di a, se pa sa y ap remèt. Èske legliz ap tande sa m ap di la silvouplè? Sa yo konn kreye de gwo divizyon, fanmi an konn rive kraze, sa yo se youn ki konn twouble fanmi yo tou, konn mete fanmi yo nan gwo divizyon, sitou madanm sa oubyen mesye sa a timoun ke l vini an, se pa t yon edikasyon ki egal avèk lòt pa madanm ke l vin genyen kounye a. Kounye a twoub la vin ogmante, bagay yo vin dejenere. Men yon sèl solisyon pou n kapab solisyone sa, se konsidere pitit sa menm jan se te avèk madanm sa w te fè l, avèk mesye sa w te fè l, e ba l tout swen le nesesè ke w t ap fè pou pitit ki soti anndan vant ou a. Epi, lè konsa, w ap gade, w ap wè, fwaye a p ap gen okenn pwoblèm, p ap gen okenn difikilte. Bondye beni w legliz la. Tout sa yo, menm jan w ap sipèvize valiz pitit ou, w ap sipèvize valiz lòt la, ti mari, ou dwe sipèvize valiz li tou. Èske li remèt yon travay? Èske l ap travay? Èske l p ap travay? Kòman fonksyònman l ye? Èske l manke sandal? Èske l manke chemiz? Èske l manke soulye? Si se fi, eksetera, eksetera, eksetera. Sa vle di lè ou pran, ou panche se sou sèlman pitit pa w lejitim ke w genyen ak fi an, fi a pral remake, li pral kòmanse pa kache ti kèk kòb anba, oubyen pa achte kèk ti bèt kache an kachèt, lè sa pwoblèm nan pral ogmante, w ap bezwen rekonstwi fwaye sa, w ap bezwen al bay Bondye jounen, Bondye ap byen lwen, ap prale li p ap menm tande w paske se ou k kreye pwoblèm nan. Èske legliz ap tande sa m ap di la byeneme? Alò men byeneme, se sa ke nou bezwen pran dè prekosyon, paran yo bezwen veye avèk jan de pwoblèm sa yo nan fwaye yo pou pa mete dè difikilte pou brize fwaye a paske Bondye konte sou fanmi ki ini. Frape men w paske w pral ini fwaye yo depi jodi a pou jiska Jezi retounen. Lòt bagay ankò li mande pou paran yo onore e renmen timoun yo. Egzòd chapit 20 le vèsè 12, Levitik 19 le vèsè 3. Epi timoun yo menm, Bib la mande pou yo obeyi avèk paran yo. Anpi di, m ta vle ou li vèsè sa a, men nou pap gen chans li, men m ap ba w yon apui sou li. Gen paran, selon Efesyen chapit 6, vèsè premye a 3, Kolosyen 3, li vèsè 20, gen paran ki di li menm se granmoun li ye, li di sa l vle sou timoun nan. Li fè sa l vle, l ap derespekte timoun nan, l ap joure timoun nan, l ap di timoun nan mo sal. Enben, kou timoun nan kòmanse repete, l jwenn timoun nan mal leve. Èske legliz ap tande sa m ap di a? Kou timoun nan kòmanse ap di mo sal tou, kou timoun nan kòmanse ap joure, l jwenn timoun nan male. Men, antre ou e li menm, kiyès ki pli mal leve? Hein? Ah, nou p ap reponn. Se sa w te di a, se li repete wi. Li pa mal elve non, li repete sa. Paske yon gon pwovèb ki di, sa manman poul la grate, se li ti poul la manje. Men si ou menm konn ap di sa sou li, l di l, ou pa ka pran l pou tchoul a kout baton non, malelve. Non, se ou k t ap di l. Alò, si li di yon bagay ke ou pa t anseye l, si w wè l ap fè yon bagay ke ou pa t anseye l, kounye a ou gen pou devwa pou w rale l oubyen pou w rale zòrèy li, pou w egzòte timoun nan trè di, trè sevè, epi kounye a pou l chanje karaktè a. Men si toutfwa se ou ki te kòmanse, se ou ki te kòmanse di betiz, se ou ki te aprann li mal leve, enben, w ap bezwen pou chanje l, l ap vin trè difisil. Pou chanje l, fò w chanje dabò. Èske legliz la la menm? Pou chanje kounye a, pou timoun sa chanje, espesyalman fò l viv de ou ke w bay yon konpòteman ki egal a sa ke l bezwen an. Alò se sa k fè, mè byeneme, Bib la di paran yo nou dwe respekte timoun yo. Alò si w pa t konn vèsè a, ou mèt al gade nan Efezyen. E pa mwen ki di l non. Se Efezyen chapitre 6 mande pou paran yo respekte. Ah, pa gen amèn. Bib la mande pou paran yo respekte timoun yo. Alò, si ou pa respekte yo, yo menm non plis, yo p ap respekte w. Fò w gade timoun yo, gen bagay pou pa di devan yo, gen bagay pou pa fè devan yo. Paske, met fwa y ap kapte, m ap di w, timoun, m ta di w se yon kasèt ke l ye. Depi l prè ou, tout sa w ap di, tout sa w ap fè, l ap gade, demen si Dye vle, ou wè l ap fè l tou. Se ke sitou ou menm ki poko gen timoun yo, aprann sa jodi a. Timoun yo, se fwi w yo ye. Depi w ap fè yon bagay, yo la, y ap swiv ou, y ap kapte. Okontrè, yo ka fè l pi byen ke ou. Sa vle di ke, mè byeneme, nou bezwen timoun yo, nou bezwen onore yo, nou bezwen renmen yo, nou bezwen apresye yo. Mwen te di maten an, Retire yon ti tan pou jwe ak timoun yo. Pale ansanm avèk yo. Ale sou ti pakè. Amèn. Jwe avèk yo. Fè ti jwèt avèk yo. Fè ti kouri monte, ti kouri desann ansanm avèk yo. Lè w te nan kay ou, te nan kay ou. Men lè pou ti jwe avèk yo, yon ti tan, jwe ak timoun yo, fè timoun yo mobil. Paske gen paran k fè timoun, li bèl depi l wè paran ap vini, li pete kouri. Sa enposib. Se ou pou abitye ak timoun nan pou fè timoun nan viv de ou. M te pran de egzanp sa a maten an, gen moun, paran timoun yo konn rive, sitou pou tifi, yo konn rive ansent lakay la, paran pa konnen paske se ou k fè l, paske ou fè timoun nan pè w, li pa vle eksplike w de choz paske w pa gen dyalòg avè l. Alò, mè byeneme, nou swete legliz de Dye de la pwofesi yo an mezi de konprann e pou yo chèche alèz ak pitit ou. Lè w mete timoun nan alèz avè w, l ap eksplike w, li p ap ba w manti, l ap ba w tout verite. Men met fò w fè l pè w, met fò w fè l pè w, l ap rale pil ou, li p ap vle tande w e l p ap vle apwoche de ou. Èske legliz ap tande sa m ap di la maten an, aswè a? Bezwen fè timoun nan alèz e abitye avèk ou jis pou ka dekouvri kèlke choz. Sinon, timoun yo ape kouri kite nou e yo p ap ka enstwi de laverite. Donk, se kouri, sonje se kouri, m p ap gen tan li vèsè yo, men ou menm ki gen feyè a, ou kapab li yo lakay ou e w ap wè sa n ap di w la. Bendito sea Dios. Vwala, nou rive kote m te di w la, les choses qui peuvent détruire ou bien troubler la famille. Alelouya! Men manman penmba yo. Premyèman, nou wè la jalousie et la haine. De timoun konn nan kay, paran konn mete jalouzi antre yo. Bondye beni w legliz la. Èske legliz ap tande sa m ap di la silvouplè? Èske n ap tande sa m ap di la? Li renmen youn pase lòt. Enben, la jalousie et la haine détruit la famille. Egzanp, nou wè nan Jenèz chapitre 4 vèsè 3 a 8, nou te fè yon rapèl sou li maten an. Nou wè Èv avèk Adan te genyen de pitit, youn te rele Adan, youn te rele Kayen. Kayen ak Abèl. Nou wè Kayen ak Abèl, yo te de frè, men yo t ap viv nan sèl kay. Gen yon jalouzi ki vin pete, Kayen vin gen yon èn nan kè l pou Abèl. Ki èn li genyen? Akoz ke Kayen te kiltivatè, Abèl dega de bèt, epi gen yon ofrann k ap fèt. Kayen chèche sa ki pi piti a, li pote nan tanp la. Bondye gade rega sou ofrann Abèl, li pa gade rega sou ofrann Kayen, paske sa Kayen bay la, li pa onorab, sa Kayen bay la, li pa valab. Abèl menm, li bay premye ne, non sèlman premye ne, chèche pi bon an, pi bon kanpe a, sa ki onorab la, li pote. Kayen pote èn. Èske legliz la avè m? Kayen pote èn jiskaske èn nan rive nan fon kè l. Èn nan domine l. L al travay pou l wè kòman pou l rive pou l detwi Abèl frè l. Pandan ke Dye ap gade nan fon kè Kayen, li wè kè Kayen vin nwa. Dye di Kayen, pa kite èn sa domine w non, sinon peche ap pote viktwa sou ou. Gen anpil moun ou wè, pafwa ou wè yo tonbe nan yon zak malonèt, gen anpil moun ou wè ki tonbe nan yon bagay, se pa jou a non, sa ap travay nan kè l. Li gen lontan. Jiskaske l ap domine, l ap fè plan, l ap fè planifikasyon pou l rive konpli avèk rèv la li gen nan kè l la. Kayen chita, l ap panse, l ap di, kòman m ap fè rankontre avè l? Ki estil li? Gen manchèt, gen baton, gen eksetera. Kòman m ap fè pou m rankontre ak Abèl? Dieu dans son amour, Dieu est puissant, Dieu est omniscient. Epi Dye gade Kayen, pandan l gade Kayen, li wè vizaj Kayen chanje. M ap di w sa byen, depi w wè yon moun mechan kouche nan papòt kè l, vizaj li chanje konplètman. Èske legliz la la avè m? Li gon mas nan figi l. Homme de Dieu a, menm kanmenm, li mèt se nan peche, moun nan t ap viv byen, ou wè moun nan tonbe nan adiltè, tonbe nan fònikasyon, homme de Dieu a, vizyèlman, gade w, se pou l di ou menm, ou wè ou pa kòrèk non. Èske legliz la la avè m? Dye gade Kayen, li wè gon antouraj, li wè gon èn. Aswè a, m pa konnen konbyen moun ki gen èn nan kè l. Gen moun ki mari w, se yon èlmi li ye w. Gen moun ki madanm ou, se yon èlmi. Aswè a, ou bezwen konstwi fwaye a. Sa k ap detwi l la, ou bezwen mete l deyò. Ou bezwen leve pye w pou w met sou li. Gen moun ki gen yon peche k kouche nan papòt kè l. L ap travay sou li. L ap chèche mwayen pou l atenn objektif la. Men Dye voye mesaj sa pou ou menm jan l te di ak Kayen. Kayen! M wè peche a kouche nan papòt kè w. Olye pou Kayen anlve peche a, ayen Kayen kontinye. Ebyen, alafen, sikonstans la vin tèlman terib, li vin reyaji sou Kayen. Kayen al pran desizyon an, li rele frè l Abèl. Li di frè Abèl an nou pati. Li chèche yon kote pandan yo nan jaden konsa, epi ti frè l ap mache kote l, li vire sou misye, li bay misye yon baton, li touye l. Men Dye di konsa, ou wè èn sa, ou kite pran pye sou jiskaske ou rive konpli l. Gade pandan mal sa w fè, san misye w fè koule sou tè a. Pa gen moun k ap manyen w, w ap mache, w ap tankou yon vakabon sou latè. Ann swiv byen, ou wè tout mechanste, tout moun k ap tiye moun, ou wè yo janm gon plas pou yo chita? Yo pa de, yo devni de vakabon. Ou wè yo janm chita, ou janm wè yo, moun sa yo k ap tiye moun, k ap touye moun avèk zam, avèk kouto. Y ap pran tout sa moun genyen. Ou janm wè moun sa yo gon kote? Ou wè moun sa yo ka gen renome nan sosyete ankò? Men se sa k fè m t ap di w maten an, li difisil pou w jwenn yon moun rele pitit li Kayen, men n ka di l Abèl. Li ka rele l Abèl, men n p ap rele l Kayen, paske Kayen se yon move egzanp. Men se sa k fè m aswè a, sa yo kapab detwi fwaye a lè gen jalouzi, lè gen èn, lè gen rankin. Lè ou menm ansanm avèk gon bagay ki pase antre ou menm avèk madanm ou mari w, avèk timoun yo, rele yo. Si w wè l fè sa ta vle fè kabri a, rantre nan chanm nan, rele madanm ou. Pa kite timoun yo, pa fè, pa fè bri tapaj devan timoun yo. L ap ba yon santiman pou yo. Yo p ap demen si Dye vle, y ap fè pete menm kabri sa, w ap vle mete lapè w p ap kapab. Aswè a, byeneme. Tout sa yo, y ap detwi fwaye a. nou bezwen detwi yo avan. Nou bezwen rejte yo. Èn. Èn se pi gwo lènmi yon moun. Èn nan se li ki pèmèt ou mete w dozado. De zanmi ap byen ap viv ansanm. Depi ou gen èn, ou gen jalouzi. Nan jalouzi nan sa l posede, nan jalouzi kòman l ap devlope pase w, nan jalouzi ki relasyon ou vin gen nan kè w, sa kapab pou rive ou akonpli sa k ap degaje nan kè w la. Se degaje w retire l tande frè. Degaje w retire l tande sè. Sa se premye, ta di nan eleman m te di w toutalè, sa se dezyèm nan. Lòt la n ap pran pou ou ki se dezyèm nan ki se nan liv la, nan menm feyè ki nan men w nan, nou prale rapid. Pa bliye, le manque de respect envers les parents. Jenèz chapitre 9, le verset 21 à 22. M ta renmen yon moun li vèsè sa pou nou silvouplè. Wè depi gen sa yo rele manque de respect familial, timoun pa respekte paran, paran pa respekte timoun, fwaye a pa ka grandi. Vwala pwoblèm k ap konfwonte sitou nan kominote ayisyèn nan. Moun san respè. Yo pa gen respè pou fwaye yo. Yo pa gen respè pou youn pou lòt. E se youn ki pou pèmèt, m t ap di sa maten nan Efezyen chapitre 5 la, li mande pou fi yo respekte mari yo e mari yo pou yo renmen madanm yo. Wè sa w renmen, ou pa abize l. Sa w respekte, ou ba l de gran valè. M ap ba w yon ti egzanp, poutèt la nidite, yo gen kam, je kwa, nan menm vèsè 9, Jenèz chapit 9, le vèsè 21, 22 a, poutèt li wè la nidite papa l, papa leve li madichonnen yo wi. Èske legliz ap konprann sa m ap di a? Poutèt yo leve paran, misye se youn ki t ap, e t ap kam. Li t ap travay jiska papa l ap travay, papa l bwè, papa l bwè, papa l bwè, papa l vin jiskaske l vin sou. Pandan papa sou, li apwoche vè papa, li wè papa ni. E misye gade, li soti l al rakonte lòt yo, l ap di yo istwa kòman papa ni. Sa sèlman, pandan misye leve, epi li tande istwa, li madichonnen Kam e l pini lòt yo. M ap di w sa byen, ou wè respè, lè w gen respè youn pou lòt, madanm ou, ou respekte l, ou respekte mari w, ou respekte timoun yo, ou respekte lèzen lèzot, fwaye w la pa kapab ede. E m ap di w sa byen, ou mèt t ap viv nan plas ay. Depi w gen yon mari, ou gen mesye a, ou gen madanm nan, ou respekte l, pandan w respekte l la, an verite li menm l ap wè l pa ka ret nan plas ay avè w. Mesye a ap wè l pa ka ret nan plas ay avè w. Madanm nan ap wè l pa ka ret nan plas ay avè w. Men si chak jou w ap mande l batay, si chak jou w nan goumen avè l, kòman w pral parèt pou di mesye sa w bezwen marye? Kòman w pral parèt pou di madanm sa w bezwen marye? Li bezwen yon kilòt, se yon moun l ap mande l. Kòman l pral pran w, li pral tanmen di w l ap marye avè w? Li bezwen yon bagay, lè l vin kote w, ou di l anmède w twòp. Kòman l pral tanmen marye avè w? W ap batay, w ap goumen, w ap joure, se vre, ou p ap jwenn maryaj nan men l non. Èske legliz la la avè m? Maten an nou bezwen respekte nou youn lòt. Respè fè valè nou. Respè mennen w lwen. Respè fè moun respekte w. Depi w pa respekte tèt ou, gen moun ki p ap ba w gran valè. Pou w gen valè nan sosyete a, fò w rekonèt ou se yon valè. Frape men w bay Bondye glwa. Pou yo respekte w nan sosyete a, fò w konnen ou menm ou se yon gran valè. Depi w pa konsidere tèt ou kòm yon gran valè, ou konsidere tèt ou se yon payaya, y ap konsidere w kòm yon payaya tou. Pa gen moun k ap ba w valè. Se ou pou fè valè w pou yo ba w valè. Ou pa se tout tan w ap ou kanpe sou teren, w ap joure nan lari, w ap di betiz, w ap bat timoun ou nan lari, kouri dèyè l, kouri moute, kouri desann, timoun tonbe, dan rache, eksetera. Yo pral gade w pou yon vakabon nan zòn nan wi. Yo pral gade w pou yon vakabon nan sosyete a. Sa k fè, mes bien-aimés, aswè a, nou bezwen des femmes, nou bezwen des hommes, nou bezwen des femmes sérieuses qui gardent le respect. Respè sa a, depi ou gade l timoun yo kontinye viv li, se sa k fè l te di, m t ap di sa maten an, l ap beni yo de jenerasyon an jenerasyon. M ap di w sa byen, menm yon paran ki gade byen, ki pran swen timoun li, lè l rive nan yon kote, menm kan si timoun nan ta vle kèk bagay, yo di, o, se pa pitit entèl ki konsa, jan frè entèl ye, jan frè entèl saj, jan frè entèl dou, kote w jwenn konpòteman sa a?